Marie France kenbe la. E Niki, kenbe la, kenbe la. E egalman senpati a tout zanmi ki nan Kwadèboukè ki te konnen Chilò Valabi. E Chilò Valabi se yon nèg ki te renmen lavi. Misye pa t ka, misye tout tan ap ri. Mwen m poko janm wè nèg konsa. Chilò toujou ap ri. Doktè Chilò Valabi donk toujou ap ri. Se kèlken de trè jovyal, malerezman donk ki kite nou. Antouka nou senpati, kouraj, egalman donk kondoleyans a tout la fami Alabi. Rony anfòm, kenbe la e Nicky, Marie France tout lekip donk vrèman donk son movèz nouvèl. M konnen ke Chilò ap rete nan kè nou pou lontan, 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 lontan ok. E maten deba e Ezayi fon ti tann e maten deba n ap salye madam Perard, madam Perard ki Toujou branche emisyon Maten Deba. Madam Perard, sa va byen? Anfòm? E n ap salye egalman madam Théard a Montréal. Madam Théard a Montréal ki vrèman, donk se yon moun k ap swiv Maten Deba de trè prè. E enben ok, ann ale avèk Esaü. N ap tounen apre senatè Moïse Jean Charles pou dòt kòmantè. Esaü, kòman nou ye? Bonjou Louko Désir, bonjou José Lexidor, bonjou byen maten a tout, bonjou a tout zanmi oditè oditris de Radio Télé Éclair. Ebyen nou nan yon peyi kote lajistis fèmen pòt li, sa ki vle di ke pouvwa jidisyè la li menm ki se youn nan 3 pouvwa yo, ebyen Louko Désir, anpil prizonye ap soufri anndan prizon nan divès, an nou di divès komisarya, san konte prizon yo. Sa vle di ke yon moun ki yo arete jounen jodi a la, enben li te genyen pou l gen aprè 48 è, avan 48 è fòk li prezante devan jij natirèl li. Jounen jodi a, par le fait que, enben nan tribinal yo, kidonk pakè, tribinal sivil de premyè enstans, tribinal de pè, enben tout fèmen. Sa vle di ke aparèy jidisyè la li bòykote totalman jounen jodi a la, okenn moun ki nan prizon pa ka prezante e okenn dosye p ap vanse nan moman n ap pale la. M sot pase nan tribinal Kafou, m pase nan tribinal, nan divès lòt tribinal ki anndan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, Louko Désir. Enben, c'est le calme plat, kote se sèlman avoka, kèk avoka ki prezante nan tribinal yo. E fòk nou di ke sitiyasyon sa lakoz ke de moun ki vin regle de dosye, menm moun ki gen pou fè, an nou di sa nou rele sètifika de bonnes vieilles mœurs nan moman sa, nou konnen gen anpil moun ki bezwen yon divès pyès, pa egzanp sètifika de bonnes vieilles mœurs la se youn nan pyès ke moun yo bezwen, enben nan moman n ap pale avè w la, enben tout tribinal yo otanmò, pa gen anyen k ap regle nan tribinal yo, kidonk aparèy jidisyè la li bòykote par le fait que enben gen yon grèv manch long ke enben asosyasyon majistra yo yo menm te anonse e ke jiska dat n ap pale avè w la la, dans tous les tribunaux du pays, enben yo fèmen, yo p ap fonksyone, moun ki nan prizon pa kapab jwenn jistis, moun ki nan gadavi yo fèk arete oubyen yo fèk arete oubyen yo pral arete, fòk nou di ke se pwoblèm nètalkole. E nan menm nivo sa, pandan m ap pale avè w la la, enben swit ak yon reyinyon ki fèt, ok, ki dewoule sou lobedyans Fantom 509, enben mesye yo di yo pral pote repons kil fo, menm jan yo te di, enben yo pral atake Penitansye Nasyonal, fòk Pascal Alexandre, polisye BLTS la, nou konnen, ki te jwenn arestasyon l sou baz ke yo te akize l kòm moun ki te atake, enben, cha blende sou Chandmas, enben Louko Désir, mesye dam Fantom 509 yo, yo deklare, ok, n ap site, yo deklare, n ap site, enben, l'attaque du pénitencier national, li toujou de miz. Si, ok, si otorite jidisyè yo, otorite anndan lapolis yo pa libere Alexandre Pascal Alexandre, nou konnen ajan BLTS la, Brigade de lutte contre des stupéfiants, des trafiquants de stupéfiants, enben, ki nan prizon, ki nan prizon, nan moman n ap pale avè w la, Louko Désir. Donk, sa vle di ke mesye yo deklare yo menm yo p ap bese le bra dans la mesure où mesye Lucmane Delille k ap mache avèk yon bann nèg ak zam bò kote l, sou baz ke li gen sekirite wòtpòt, enben, mesye yo deklare, mesye dam yo deklare, enben, fòk yo jwenn jistis pou Pascal Alexandre, bagay la pa ka pase konsa. Donk, sa se sa ke nou genyen an sibstans pandan n ap pale avè w la la. Fòk nou di tou, genyen yon twal k ap brile nan komisarya Pòtoprens, enben, kote genyen responsab komisarya, sou komisarya Pòtay Leyogàn nan ta jwenn arestasyon l swit ak yon liberasyon ke yon jij de pè ta debake pou libere yon jèn gason, kidonk komisè polis, enben, Pòtoprens lan, enben, misye debake an chango, arete, met men nan kòlèt, enben, e polisye sa a, kidonk, enspektè de polis sa a, ki li menm, jounen jodi a la, pandan m ap pale avè w lan la, enben, misye twouve l nan enspeksyon jeneral, Louko Désir. Kidonk, se yon sitiyasyon ki lakoz ke jounen jodi a la, yon sitiyasyon pa osi fasil pou lapolis nasyonal. E fòk nou di ke sitiyasyon sa tou, enben, li revini avèk yon ti pwoblèm ki pwoblèm nan polis la. Lè nou konnen ke, alò nou pral ba w non polisye sa li. Alò, w ap pase mal wi, Esaü, m pa konn telefòn nan mete l nan bouch ou, m pa konnen, apwoche. Wi, wi. Trè byen, se bon la mentnan. Trè byen. CP Serge Barreau. Alò, CP Serge Barreau, ou la, ou tande m byen? Trè byen, trè byen. CP Serge Barreau, se li menm ki komisè Pòtoprens lan, e Cliff Hyacinthe li menm ki se responsab, enben, sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Enben, se swit ak liberasyon sa ki ta fèt nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan. Enben, selon enfòmasyon yo, enben, gen de polisye ki move kou kong, pandan m ap pale avè w la, la, se de pwoblèm sou pwoblèm anndan lapolis nasyonal la. Ki komisè ki arete enspektè la? Selon enfòmasyon Louko Désir, se ta komisè Serge Barreau, Serge Barreau ki li menm responsab komisarya Pòtoprens, alò CP Pòtoprens, Serge Barreau ki ta. Donk se yon komisè de polis, pa vre? Serge Barreau. Wi, komisè prensipal, komisè prensipal ki ta debake an chango, enben misye arete enspektè de polis la. Nou konnen ke lapolis arete pou lajistis. Donk, si gen yon jij de pè ki ta debake nan sou komisarya, li vin libere yon moun, mentnan, il revient à la justice de trancher. Se pa lapolis nasyonal pou jije èske yo te arete moun nan byen ou pa t arete moun nan byen. Donk, selon enfòmasyon k ap sikile la, pa rapò la la, donk, gen anpil pawòl k ap pale sou baz ke, ebyen, selon enfòmasyon yo, komisè polis la pa ta byen, pa ta gen, pa ta de bonne humeur avèk enspektè de polis la ki nan. Pandan m pale avè w la ki enspektè de polis la, Hyacinthe li menm ki ta twouve l ansanm avèk lòt adjwen l lan nan enspeksyon jeneral, enben komisè polis la, gen anpil polisye ki, enben, pote kole avèk enspektè Hyacinthe, enben ki di y ap bay, enben, Serge Barreau repons qu'il faut. Donk fòk nou di ke se lòbèy sou lòbèy anndan yon peyi kote ensekirite a ap vale teren, Louko Désir, bagay yo pa osi fasil, anpil eklatman kapab fèt nan moman m ap pale avè w la anndan polis nasyonal la. Donk il revient au directeur général de la police nationale, mesye Rameau, pou l kapab, enben, bay le ton qu'il faut paske jodi a la, bagay yo santi di, yo santi di seryezman Louko Désir. Alò, lòt enfòmasyon, se ke kowona ap vale teren, kowona ap vale teren de jou an jou, e genyen, nan menm moman m ap pale avè w la, la Louko Désir, genyen de materyèl ki, selon enfòmasyon yo, n ap mennen ankèt sou sa pou konnen kòman sa fè rive, e ki ta disparèt. Men tou, anndan prizon sivil, anndan prizon sivil, genyen de bagay yo ta, de materyèl, ann di de materyèl manje yo ta, ki ta atribye a prizon sivil Pòtoprens, kidonk Penitansye Nasyonal, Kwadèboukè, ki ta pòte disparu a un certain niveau jounen jodi a la. Sa w di m la? Gen ankèt k ap mennen sou dosye sa a, e n ap vini avèk tout, enben, tout bon enfòmasyon, tout jwenn, tout bon jan enfòmasyon sou kesyon manje anbasad amerikèn ta bay pou prizonye e ki ta parèt, ta sanse disparèt, yo pa wè kote tras li pase. Kidonk, jodi a la, se de enfòmasyon, ankèt sou ankèt k ap mennen pandan m ap pale avè w la la. Dosye sa ta sipoze, enben, fè objè de grand ankèt, paske mesye dam anndan anbasad amerikèn move kou kong lè yo konnen prizonye pa jwenn manje qu'il faut, pandan ke yo konnen ke yo bay manje, yo bay mwayen, yo bay materyèl anndan prizon an pou ke prizonye yo kapab, enben, òganize yo byen. Donk fòk di w ke Louko Désir se yon peyi de lòbèy an lòbèy. Nou menm nan Maten Deba, n ap chèche konnen, n ap gade pou nou wè sa k ap pase egzakteman, pou nou pote enfòmasyon bay popilasyon egzakteman. Ebyen, mèsi anpil Esaïe César, mèsi anpil. Mèsi anpil. Alò, sou kesyon prizonye yo, fò n di ke sitiyasyon an trè difisil pou prizonye ayisyen ki nan sant kaseral yo, donk atravè le peyi. Pwoblèm manje prizonye yo toujou poze. Yo di m yon bagay diri chak jou, diri blan chak jou. A wi, non, se trè difisil. E fòk mwen di n ke gen anpil prizonye ki malad donk nan prizon, madanm, mesye. Non sèlman gen ladan yo gen anpil moun, gen anpil prizonye ki gen kowona, gen anpil. Ok? E gen anpil lòt tou ki gen lòt maladi. E yo fè tibèkiloz, malarya. Wi. E pi, kesyon manje a, vrèman, gen de prizon la, Tankou la, a Mirbalè. E Kwadèboukè tou. Kwadèboukè. Donk, kesyon manje a, se yon bagay la, nan penitansye la, vrèman. Non, se trè difisil. E epi, ou konn sa k pi rèd la, se ke gon moun ki responsab kesyon manje a. E gon moun ki responsab kesyon manje a, donk pa janm gen kesyon ki poze pratikman a moun sa. Donk, e prizonye yo pa ka manje, e gen manje ki bay, donk, nan prizon yo. E gon kòb ki la ki disponib, donk, pratikman chak mwa. Donk, kote lajan sa fèt? Kote l fèt? E ou konn sa k pi rèd la, se ke gen de konpayi, madanm, mesye. Gen de konpayi ki gen kontra avèk lapolis pou bay manje, donk, nan prizon yo. Epi, kòman, men, moun yo ap plenyen, Lou, si m ta montre w de mesaj m ap resevwa de sou kondisyon e prizonye yo. Li trè difisil. Li trè difisil. Li trè difisil. Vrèman difisil. E nou salye Manmi Jiji ki di l pa byen avè w. Wi, non. Oh! Telefòn nan, Manmi Jiji. Manmi Jiji di l pa byen avè w, vrèman. Si w konnen chak lè pou m pran telefòn li, gon lòt apèl ki monte. Gon lòt, wè. Moun yo dekouraje m. Bon, finalman, se lòt nimewo. M pral oblije pran pou m pale a Manmi Jiji spesyalman. Spesyalman, wè, wè, wè. Manmi Jiji anfòm, on kout klòch. Ok. Nou pral fè yon pale avèk senatè Moïse Jean Charles. Bon, e nou kapab rantre an kontak avèk senatè Moïse Jean Charles. Alò, senatè Moïse Jean Charles, ou kapab rele nou, donk, san pwoblèm, pou nou kapab fè ti pale a. E, men avan, e ke nou antre nan pwen ki genyen pratikman sou tab la, e Maten Deba, li releye pa jounal Nòdwès 268. Donk, ou kapab jwenn li sou entènèt la, donk, jounal Nòdwès 268, e ki li menm, yo menm, donk, se yon jounal an liy, donk, pou Pòdepè, pou Nòdwès. Ah wi, jounal Nòdwès. Jounal Nòdwès, donk, yo menm, yo pase, donk, emisyon Maten Deba. Donk, si w ap chèche emisyon Maten Deba, ou kapab ale, donk, sou sit entènèt jounal Nòdwès 268, w ap jwenn, donk, emisyon Maten Deba, ok. E avan nou resevwa, donk, senatè Moïse Jean Charles, n ap salye Baz Domino e ki nan Kanapevè. Baz Domino ki nan Kanapevè. Donk, ah, gon Baz Domino tou nan Enpas Grasyen. Enpas Grasyen. Enpas Grasyen sou wout Frè. Wè, wè, nèg sa yo toujou ap jwe domino, yo pa janm pa pran. Maten Deba gon chany nan zòn nan ki menm banm nouvèl ba ou. Kòrèk. E vrèman ki toujou branche w, ki ap tann ou nan baz lan tou. Kòrèk. Antouka, Baz Domino, donk nan Enpas Grasyen. Baz Domino, donk nan Kanapevè. Senatè Moïse Jean Charles, donk se, n ap tann apèl la e n ap eseye rele w tou, donk ou nan telefòn nan, paske se premye pwen ke n ap pran avan ke nou e kontinye avèk lòt pwen ki sou tab la nan kad emisyon Maten Deba. Baz Dèlma 87, egalman Dèlma 83, n ap rive pandan wikenn nan, mesye, e chofè taksi moto yo, donk avèk gaz kole Maten Deba, ok. 22 jen 2020, lendi pwochen, Maten Deba n ap Miragwàn. Donk n ap rekòmanse soti, n ap kòmanse, n ap rekòmanse donk avèk deplasman. Maten Deba deplasman. Nou toujou fè yo. Donk Maten Deba n ap Miragwàn, nan Cheden Hotel, nan Cheden Hotel, se la ke n ap ye. E se pou premye anivèsè, donk, Kad Ayiti, ki se yon pati politik ke Sergo Maimoulin li menm l ap dirije. Nou pral pwofite, donk, fè yon pale avèk moun Miragwàn, poze pwoblèm Miragwàn, egalman gade avèk mesye dam Kad Ayiti yo, e filozofi pati a, e pwogram pati a, donk objektif ke yo vle atenn, egalman anbisyon ke yo genyen tou. Ap gen plizyè envite, donk, nan kad panèl ke n ap genyen an. Antouka, lendi 22 jen, donk, Maten Deba, n ap pratikman, donk, n ap Miragwàn, madanm, mesye, e pou dezyèm anivèsè, premye anivèsè, donk, de Kad Ayiti. La, nou sanse rederape, jan ke nou te toujou fè l la, donk, nou toujou ale an pwovens, n al reyalize emisyon Maten Deba, n al gade reyalite zòn yo, jan moun ap viv nan zòn yo. Donk, la, nou pral rekòmanse, donk, apati di lendi 22 jen 2020. Oke. Ann ale nan sa ki sou tab la kòm dosye. Ayiti, politik. Quel est donc l'avenir du président Jovenel Moïse? Quel a été l'engagement pris dans le cadre de la conférence El Combe le 13 juin dernier, donc au Venezuela? Notre invité à ce sujet, c'est le leader de Petite Dessalines, l'ancien sénateur Moïse Jean Charles. Ebyen, sénatè Moïse Jean Charles, bonjour, bienvenue à l'émission Matin Débat, kòman nou ye? Bonjou Louko. Esaïe, bonjou. Pierre Marcel Latour, bonjou. E lòt panelis ki la ansanm avèk nou yo, bonjou. Josué Lexidor, yeah. Ok, mèsi anpil. Nou pwofite tou salye oditwa lan. Mwen volim moun ki gentan ap rele, m di fò m rele nan maten deba. Trè byen. Se enteresan. E nou te gen difikilte pou nou te pase. Dyaspora, m salye nou. Jèn nou yo ki nan peyi Meksik, Brezil, Chili, an Repiblik Dominikèn, sa k ape, sa ki ale pou y al etidye, sa ki ale tou pou y al travay, se peyi an ki voye yo ale avèk sistèm nan. M salye yo tout, epi m salye tout moun anndan peyi an moun ki nan geto, chofè taksi moto, chofè kamyonèt, peyizan yo, klas ekonomik lan, yo menm tou, sa k peye taks yo m salye yo. E an gwo, m salye tou klas mwayèn nan ki prèske disparèt. E lajenès ankò, m salye nou. M kwè se yon okazyon an nò maten pou n pale avèk peyi an. Sitou konferans ke nou te òganize e samdi an, e Koumbe Entènasyonal. M kwè se te yon konferans ekstraòdinè. Ou konnen lemonn pa ka deplase, men la teknoloji favorize nou reyini. Via Zoom, nou te òganize yon konferans. Malerezman, te gen anpil moun ann Ayiti ki te bezwen konekte avèk konferans lan, yo pa t kapab. E m kwè se vrèman enpòtan pou nou siyale sa. Nou eskize nou oprè de moun sa yo paske l te trè difisil, yo pa t konekte nou avèk Facebook. Sa te vrèman difisil. Volim moun m wè ki te mobilize pou yo swiv konferans lan. M kwè se te yon okazyon an nò tou pou n t al vann drapo nwa wouj la ankò, pou n t al vann Papa Desalin e an menm tan tou pou n te bay mo pa nou nan kesyon sa k ap pase nan monn lan jodi a. Gon sitiyasyon k ap devlope nan monn lan, se yon sitiyasyon ki panike tout moun. 13 mas 2020, m kwè, Breonna Taylor asasine Ozetazini. Ok? M kwè se 13 me 2000, 13 mas 2020. E nou tout konnen sa k pase 25 me. George Floyd, li menm tou, yo toufe misye. M pa ka di se bal yo bay, yo toufe l. Yo toufe l, wi. E nou konnen tou, jodi a, John Reed, li menm tou, li asasine 6 me lakay li. Kidonk, lè nou gade sa, Louko, nou menm onivo Koumbe Entènasyonal, nou pa t ka rete pou n ap gade. 40 peyi te reyini. Se te nou 40 peyi, wi, ki te reyini. Ok, 40 peyi, anfèt, nan ki zòn? De Lamerik Latin oubyen nan ki zòn? Amerik Latin, Afriken, e Karayib. Trè byen. E tou, gen lòt peyi nan Amerik la tou, tankou Amerik di Sid. E Louko, nou te fè konferans sa a, se pou nou te bay yon repons a sa k pase Ozetazini. Sa k ap pase, nwa yo, chak mwa w tande nwa ap mouri, nwa ap mouri. Bagay sa a, nou ki gen yon antite e komite Koumbe an te reyini e se te yon onè. Yo te pran mwen menm avèk prezidan Maduro ki pou te pote diskou a. E nou felisite kanmarad sa yo, ke kanmarad Piedras Córdoba ki te la, ki se yon ansyen senatè nan peyi Kolonbi, ki se yonn nan konseye Koumbe. Te gen tou vis prezidan afè sosyal nan peyi Venezyela, Aristo Boulot, ki li menm tou te prezante nou. Li te prezante nou non sèlman kòm yon lidè politik, men li te prezante nou, li di, kòm bon zanmi. Bon zanmi, jan l te di mo an, jan vis prezidan te di mo an, kòm bon zanmi prezidan Maduro. E misye di, non sèlman m zanmi Maduro, men Maduro renmen m anpil, se sa misye te di lè l t ap pale a. Nou te gen Dulce Maria, ki li menm tou, se li menm ki nan peyi Brezil k ap fè yon gwo batay. E pou nou fini, te gen Guterres, ki li menm ap sekretè jeneral Koumbe. Louko, nou te pale sou plizyè pwen. Nou te pale sou plizyè pwen. Premye pwen nou te pale de li, nou te di klèman, se ak onè nou te pran yon pati nan lespri Papa Desalin, yon pati nan lespri Miranda Bolivar ansanm avèk Chavez pou nou te salye Maduro, ki li menm tou te ban nou yon bèl salitasyon. E nou te di, se t avèk onè nou salye lemond antye, tout òganizasyon, tout pèp ki t ap swiv nou yo. Nou te wè volim moun nan peyi Kiba, nan peyi Chili ki t ap swiv konferans sa a. E nou, gon mo nou te itilize. Nou te di, tout òganizasyon, tout pèp, nou mande pou gen yon lòt imanitid. Tande byen wi! Nou mande pou gen yon lòt, mo sa trè enteresan. Nou mande pou gen yon lòt imanitid. Paske, lè m pale de yon lòt imanitid, sa vle di fò nou gen yon lòt fason nou konsevwa mond lan. Nou bat bravo chak fwa gen yon okazyon, jan n te di nan konferans lan, pou n pale de lapè, kont lamizè, kont diskriminasyon planèt tè a, Louko. Nou te pale tou de diskriminasyon ki pote destriksyon moun ak kout baton, destriksyon moun ak.